Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Aprè ke Prepre te fin jere senatè a kote l te met granmoun sou li pou anyen pa rive l nan lari, ebyen ti dyab sa pèsonèlman te voye pou ranfòse senatè a tou pwofite raple Prepre kondisyon ke li te genyen ansanm avèk mèt li a, kote li te gen pou l ba l on fanm ansent avèk on grimèl ke Prepre potko janm bay. Ebyen bagay sa boulvèse tèt Prepre kote misye te gentan panse dyab la te bliye bagay konsa. Sa k te fin pase dènyèman an, kote Spidòm te rankontre ansanm avèk Jimmy, kote nèg yo te pral atake epi Spidòm te di kite l jere sa, ebyen nèg yo kòmanse poze kesyon. Nèg yo ap mande misye poukisa yon bagay konsa ou fè nou ale ou pa t kite nou jere l. Misye di sa se bagay pèsonèl mwen. Epi gen nèg menm ki di li pa ka pèsonèl paske n ap travay avè w se nou k pou fè aksyon sa yo. Ebyen bagay sa yo kòmanse nève Spidòm, Spidòm an kòlè kont nèg yo. Ebyen aprè Spidòm fin di bala jere yon bagay, ebyen konsa nèg yo kòmanse ap met tèt ansanm y ap pale. Nèg yo di yo pa ka gen manch nan men yo pou yo nan grangou, ebyen yo pral brase lari an. Si gen pou fè mò, ebyen y ap fè mò. Ebyen se konsa nèg yo te met kò yo deyò y ale nan lari a. Se konsa nèg yo tonbe sou 2 medam ki te pral sòti. Ebyen nèg yo fè dappiyanp sou medam sa yo. Kote yo vòlè bous medam yo. Ebyen nèg yo te deside pou elimine medam yo. Men pandan yo pral elimine yo, ebyen mèt Jimmy an debake, li frape nèg yo. Ebyen konsa lavi medam sa yo te rive sove. Ebyen sa se yon bèl egzanp ki nan pati sa. Kote anpil nèg politik ap mete zam nan men nèg pou ba yo eleksyon. Men aprè eleksyon, nèg yo gen zam nan ankò nan men yo epi lè sa yo fè sa yo vle, yo vòlè, yo kidnape moun. Ebyen mwen kontan egzanp sa ki ladann, mwen konprann, mwen ret panse ke anpil moun ap wè ti egzanp sa ki nan istwa sa. Ah monchè, bon. Bon, bon, Jefferson, nou a yon fwa ke w di konsa w ap bliye si m zanmi w, mwen m ap bliye si w, m ap fè w vole anba bal. M ap fè w respekte tòg. Baz, ann pa pwolonje. Ebyen antouka baz, te gen yon bann inivèsèl, kounya la l vire familyal, m ap fè. JJM te fin pale ansanm avèk zanmi li ki se Towo sa ki son nèg Latibonit, kote li te gentan met misye sou kou a pou pwoblèm bann ke li te genyen an. Ebyen, se konsa misye te gentan lanse l. Ebyen, JJM kounya li menm ke wè ke tout bagay mache pou li lè se nan fanmi an, ebyen misye alèz avèk sa, misye konfòtab. Ebyen misye rive kot patnè a l di li mèt kanpe tout bagay paske l konfòtab. Ebyen patnè a di misye negatif paske bagay yo te gentan kòmanse pa gen kanpe. Si gen kanpe, gen lanmò k ap fèt ladan l. Ebyen JJM di misye m pral fè w respekte tòg epi m ap pete bal sou ou. Men misye di JJM tout sa yo se bouda nini, si gen pou pase se ou k ap pase, ou konn kote m sòti. Ebyen JJM di misye m ap fè w respekte tòg. Pa la w ap fè afè pa w la. Sa gen la? Nathalie, ban m kòb. Sa vle di ou fou Nathalie? Ansanm avèk Jimmy. Jimmy di Spidòm èske lajan an prè. Ebyen Spidòm li menm san l pa konnen sa k gentan rive Nathalie an, misye di Jimmy lajan an prè, nou pral kay Nathalie nou pral pran lajan. Dayè n te gentan sezi bagay pou li, li pa gen chwa l ap ba nou lajan. Epi Jimmy di misye ebyen ann ale, ann al dèyè lajan an. Ebyen nèg yo sou wout la konsa. Pandan nèg yo rive, nèg yo jwenn Nathalie nan eta sa nou sot wè li ye a. Ebyen Jimmy pa konprann sa k ap pase a. Ebyen se konsa, Spidòm li menm li tou pwofite lage pye l. Men kisa ki pral pase? Nathalie fou, Spidòm lage pye l. Kisa Jimmy pral fè pou pwoblèm lajan sa? Èske l ap touye Spidòm oubyen l ap touye Nathalie? Sa se nan pwochèn epizòd yo nou pral konn sa. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.